Le peuple, kijan nou ye, se Roody. Bon, depi aprè match Brezil la, m fè yon silans, paske menm jan avèk nou tout, m te choke, m te tris, paske Ayiti pèdi kont Brezil. Pawòl pale ke Ayiti, bon, m pa konn si m te ka di ofisyèlman elimine, akoz de kondisyon yo ki pa reyini pou Ayiti kontinye, menm si l ta bat, menm kwè Mawòk ke l gen pou l jwe. Men jodi a, m vin pale yon lòt bagay avè w. Ann di nou vin fè yon ti rezonman. E jodi a, m ta renmen pou pran san w pou fè yon ti chita pou w ka tande tout sa m gen pou m di yo. Paske nou pral gade bagay yo yon lòt jan. Ayiti nan mondyal, tout moun kontan. Nou fè anpil djòlè pou peyi a. Nou te di ke nou pral bat Brezil, bon, se sa nou tout te vle. Men pandan ke nou di nou ta pral bat Brezil la, m panse bouch nou tout te tranble lè n t ap di sa a, paske nou konnen ke Brezil se yon jeyan nan foutbòl. E jodi a nan videyo sa a, m vle gade sa yo rele the football ecosystem. Ok, m ta pral fè videyo a pou m te ka pale de yon sòt de reality check e 3 peyi ke Ayiti t ap face nan gwoup C a. Sa vle di m ta pral gade l sèlman nan ang World Cup history, istwa peyi sa yo nan mondyal. Apre sa, m fè yon refleksyon, m di bon, an nou gade ekosistèm foutbòl la tou, paske l ap ede nou, l ap ede nou reflechi yon lòt fason. Ok? M pa kwè m vin di w bagay ke w pa t konnen, sa ka rive ke gen bagay ou pa t konnen, men nou pral gade ni ekosistèm nan, nou pral gade ni istwa peyi sa yo nan sa ki konsène e foutbòl. Ok? Lè yon ti Ayisyen reve pou l ka vin yon professional football player, mwen vle nou konnen ke li pa sèlman ap compete against yon lòt football player. Ok? Ayisyen sa, l ap compete against an entire football infrastructure. Sa vle di li nan konpetisyon avèk yon enfrastrikti foutbòl ki egziste depi byen lontan. Ok? Enfrastrikti peyi kòm Brezil, kòm Mawòk, Morocco, oubyen Scotland, m kwè an kreyòl ki se Ekòs. Nou pral gade endistri foutbòl la, ok? Epi m di w konsa ke n ap gade World Cup history. An nou gade endistri foutbòl Brezil la. Ok? Nan rechèch ke m fè, li di konsa ke The Brazilian Football Confederation, Konfederasyon Foutbòl Brezilyen an, bidjè li, resaman yo mezire li in the hundreds of millions of dollars annually. Ok? Foutbòl konfederasyon, bidjè foutbòl konfederasyon Brezil la, li mezire nan dè santèn de milyon de dola chak ane, avèk pwojeksyon ki apwoche anviwon 400 milyon dola pou operasyon federasyon an sèlman. E li di konsa ke sa pa enkli bidjè e professional clubs yo, the Brazil professional clubs, li pa enkli bidjè akademi yo, li pa enkli bidjè sponsor, li pa enkli broadcaster, li pa enkli private investors. Ok? Donk, son, sa di foutbòl o Brezil, son bagay ke anpil lajan envesti ladan l. Ok? Donk, li di konsa ke on ti Brezilyen ki gen talan, li gen aksè a akademi pwofesyonèl depi avan laj 10 an. Ok? Li gen full time coaches, antrenè. Li gen aksè a sports medicine. Ok? Sports medicine. Sa di se bagay medikal pou ki gen afè avèk spò specifically. Li gen aksè avèk pwogram nitrisyon, scouting networks. Scouting networks, mwen kwè, a scout se moun k ap chèche timoun ki gen talan atravè peyi a. Ok, ki konn jwe foutbòl, ki gen talan, pou yo ka eseye lanse yo, voye yo monte. Li gen aksè avèk yon professional club pathways. Sa vle di depi l timoun, li gen aksè a yon seri de klib pwofesyonèl, dekwa pou l ka avanse. Distans pou yon ti Brezilyen ki gen talan rive nan laj 18 an, li trè pwobab pou dè dizèn de milye de dola, gen defwa l plis, pou l gentan envesti nan devlopman moun sa a atravè klib avèk akademi. Ok? Donk mwen vle nou konnen ke, m si ke nou konn sa deja, paske anpil Ayisyen se fanatik Brezil. Brezil pa sèlman pwodui jwè. Anpil fwa nou di sa ke Brezilyen an, w a di depi l timoun, se yon don Bondye ba li. Men e pa don sèlman. E pa don sèlman. Brezil ba l sipò. Brezil ba l sipò. Brezil envesti nan timoun ki jwe foutbòl ki gen talan. Ok? Lè fin ankò, li gen anpil wout li ka fè atravè yon endistri foutbòl ki egziste lòt bò a. Ok? Kounye a la, nou pral gade Morocco. Sa di n ap gade 3 ekip ke Ayiti te rankontre nan mondyal, nan gwoup C nan mondyal la. Ok, dekwa lè nou wè Ayiti pèdi, pou nou pa kouri di se fòt antrenè, se fòt jwè. Wi, gen anpil nan jwè nou yo ki pa evolye, ki pa evolye an Ayiti. Men mwen menm m ap gade foutbòl la o pwen de vi ayisyen. Ok, e m ta renmen pou nou kòmante nenpòt sa ke nou santi ke mwen mal di, mwen mal entèprete, tanpri silvouplè, al nan kòmantè a, elabore plis, paske se yon pataj de konesans, de enfòmasyon, e ke n ap fè nan moman sa la. M pa vin pran pòz ekspè m nan sa m ap di yo, sof ke mwen gon bagay ki atire kiryozite m, mwen prete atansyon a li. Ok? Ann gade Mawòk, ke Ayiti gen pou l jwe dènye match li la, malgre ke yo di Ayiti elimine deja. Sa gen plizyè ane depi ke Mawòk kreye on, oubyen li fè foutbòl vin on pwojè nasyonal. Sa gen plizyè ane. Federasyon foutbòl Mawòk la, ki se The Royal Moroccan Football Federation, yo di had a budget, sa di li te gen yon bidjè. Li ka plis kounye a la. Li te gen yon bidjè ki estime a 826 milyon dirhams, mwen kwè se currency ki Mawòk la. Ayiti se goud, Mawòk se dirhams, ki anviwon 80 milyon dola yon sèten epòk, sa vle di se pa nan moman sa la non, nan moman sa l ka plis, avèk yon significant backing from the state and public institutions. Sa vle di yo jwenn backup enstitisyon leta avèk enstitisyon piblik. State and public institutions. Se konsa li ekri la. Li di konsa ke Morocco, oubyen Mawòk, yo manage pou yo ka konstwi yon, pou yo konstwi elite national training centers. Sa vle di yo gon seri de sant dantrenman nasyonal, yo konstwi sa. Yo gen sa yo rele youth academies, yon seri de akademi pou jèn ki vle, ki enterese nan foutbòl. Yo gen pwogram foutbòl pou fi. Yo genyen sa yo di, yo rele professional coaching structures, yon seri de estrikti dantrenman pwofesyonèl. Epi, yo fin envesti kòb sa a, rezilta a, pandan mondyal 2022 a, Mawòk te rive nan semifinal. Ok, se ekip sa ke Ayiti pral jwe apre videyo sa fèt. Yo genyen tou Olympic and Youth Tournament Success. Sa vle di, yo pa sèlman envesti nan foutbòl, yo envesti nan lòt spò tou. Ok, yo fè siksè nan sa. Donk, Mawòk pa t rive nan demi final pa aza. Ok, Mawòk te rive nan demi final. M pral rabache pati sa nan kiyès ki t al nan final, konbyen fwa y al nan koup di mond. M pral eseye rabache sa nan videyo a. But ban m fini avèk pati sa ke n ap diskite a. Donk Mawòk envesti nan foutbòl depi plizyè ane. Èske n ap swiv mwen? Gade tout videyo a. Gade tout videyo a paske se yon refleksyon n ap fè. Kounye a la nou pral gade Ekòs. Ayiti te gen anpil chans pou l te bat Ekòs. Gen erè ki te fèt nan match la. E gon gòl ki te fèt la, nou wè kijan l te fèt. Li te ka pa fèt. Nou diskite ke abit pa t ban nou penalite. E nou tout te gade match lan, nou wè li, te gen moun ki te kenbe boul la avèk men yo. Donk Ayiti te gen chans yo pou yo te genyen match sa. E si Ayiti te genyen match sa oubyen Ayiti te fè match nil, jodi a la nan videyo sa, nou pa t ap pale de eliminasyon Ayiti. Ayiti t ap gon chans jiskaprezan pou l te avanse, kite group phase lan pou l al nan lòt konpetisyon. Men kounye a la, ann gade Scotland oubyen Ekòs an tèm de enfrastrikti foutbòl ki egziste lòt bò a. Scotland, bon, Scotland pa gen twofe ke Brezil genyen. Ok, men foutbòl se yon bagay ki deeply embedded in their culture. Ok, se yon bagay ki antre fon nan kilti yon moun k ap viv Scotland. Ok, e yo gen des avantaj ki enkli professional leagues. Ok, Ekòs oubyen Scotland gen lig pwofesyonèl ki date back over a century. Ok, ki depase yon syèk depi ke Scotland genyen lig pwofesyonèl. Ok, li di konsa ke Scotland genyen UEFA Competition Experience. Ou konnen m pa fò nan foutbòl, fò m chache konn sa UEFA vle di. UEFA vle di, UEFA vle di Union of European Football Associations. Gon inyon ewopeyèn, ok, bon, m pa konn kijan l tradui an fransè non, se Union of European Football Association. So, asosyasyon foutbòl Inyon Ewopeyèn, m pa konnen. Si gon fason yo di l an fransè, m pa pral chèche l kounye a la, paske m bezwen kontinye. Donk, yo gen eksperyans konpetitiv nan asosyasyon foutbòl ewopeyèn nan. Ok? Li di konsa ke Scotland genyen thousands of licensed coaches. Thousands. Ok? Plizyè milye de antrenè ki lisansye. Scotland gen sa a nan enfrastrikti foutbòl li. Scotland genyen Youth Club Systems avèk yon S. Sa di gon sistèm de klib pou jèn. Scotland gen sa a. Scotland genyen sa yo di modern training facilities. Sa di yo gon seri de kote ki modèn pou yo antrene jwè depi yo timoun. Ok? Donk yo di konsa ke yon Scottish player, ok, yon ti Mawoken, Mawoken oubyen Mawoken, m pa konnen, ki grandi anndan yon sistèm òganize, yo di ak an organized football pyramid, sa di yon piramid foutbòl ki òganize depi l timoun, ok, tipikman, yo grandi nan sistèm sa depi lè yo timoun pou jiskaske yo vin granmoun. Yo gen tout bagay sa, malgre sa, Ekòs poko janm depase premye tou nan Koup di Mond. Y al nan Koup di Mond plizyè fwa, nou pral gade sa talè, men yo poko janm depase premye tou, men yo posede plis ke yon syèk de òganizasyon foutbolistik. Òganizasyon foutbolistik. Ok? Avan nou gade Ayiti, avan nou gade Ayiti, bon m ba w kèk ti detay nan mondyal la la pou nou ka konnen a ki moun ke Ayiti t ap fè fas. Nan gwoup C a te gen 4 ekip. Te gen Scotland, oubyen Ekòs, te genyen Brezil, te genyen Morocco, oubyen Mawòk. M sot pale w de 3 peyi sa yo. Ban m di w kijan yo ye nan sa ki konsène Koup di Mond. Brezil se sèl nasyon ki kalifye nan chak mondyal depi 1930. Mondyal fèt chak 4 an. Chak 4 an, Brezil toujou kalifye. Chak 4 an. Ok? Yo fè konnen ke Brezil tou, se the most successful team in World Cup history. Sa di se ekip ki fè plis siksè nan mondyal depi egzistans mondyal la. Yo genyen 5 chanpyona deja. Brezil te genyen an 1958, Brezil te genyen an 1962, yo te genyen an 1970, yo genyen an 94, epi yo genyen an 2002. M pa genyen sa nan tèks mwen yo la, men mwen kwè ke, m kwè Pelé se brezilyen. M kwè sa wi, Pelé se brezilyen, Pelé pa ajantin. Pelé m kwè se brezilyen li ye. Atche, anvan m di tenten la, ban m tcheke tande, ban m verifye. Pelé Brazilian. Ah, ok. Yes, Pelé son brezilyen. Na eskize m tande, paske mwen m di nou konsa ke m pa renmen pran pòz konesè m nan sa m pa konnen, men mwen kirye menm jan avè w, si w pa konnen menm jan avè m, m al fè rechèch la pou ou. Si w konnen deja, nenpòt erè m fè, tanpri souple, al nan kòmantè a, di Roody men tèl bagay ou di, se pa sa. Ok, fè sa pou mwen tanpri. Ok, se Pelé, m vin avèk non Pelé a paske m te aprann ke Pelé se sèl, se yonn nan jwè ki te genyen mondyal back to back. Donk mwen asime ke 58, 62, kòm se 2 sa mwen ki back to back, so m panse se epòk sa yo se epòk Pelé. Apa de 5 chanpyona ke Brezil genyen yo, Brezil rive nan demi final avèk nan final plizyè fwa. Ok? Donk, si n ap gade pwa Ayiti, lè w ap gade Brezil k ap jwe avèk Ayiti, Brezil sanse 10, sa di 10 of 10. Ok? Sa vle di Brezil sanse se yon 10 nan mondyal la. Ok? N ap kontinye. Donk, Brezil pa sèlman yon lòt nasyon foutbòl. Brazil is the greatest World Cup nation in history. Nou pa pale de ekip la. Brazil is the greatest World Cup nation. Pi gwo nasyon nan istwa mondyal, se Brezil. Kounye a, Morocco. Morocco. Morocco, m te poze kesyon, yo di m tout sa m te di yo sanse te kòrèk, men m te bezwen verifye yo. Mawòk oubyen Morocco, yo kalifye pou mondyal 7 fwa deja. Ayiti se 2 fwa, 74 avèk 2026 la la. Morocco kalifye pou mondyal 7 fwa deja. Enkli ane sa, 2026, paske y ap jwe avèk Ayiti. An 2022, Morocco became the first African and first Arab nation to reach a World Cup semifinal. Sa di nan tout kontinan Afrik la, e Mawòk se an Afrik, ok? Nan tout kontinan Afrik la, Mawòk se premye nasyon afriken, paske yo afriken arab, se premye nasyon afriken, premye nasyon arab ki janm rive nan semifinal nan yon mondyal. Sa se Mawòk. Se ekip sa Ayiti ap jwe a. Konprann mwen wi. Jan lòt la te konn di an, suivez mon regard. E lè Mawòk te rive nan semifinal, ban m di w ki ekip Mawòk te bat pou l rive la. Mawòk te bat Bèljik, Belgium. Mawòk te bat Espay. Mawòk te bat Pòtigal pou yo te ka rive nan semifinal. Ekip sa yo pa ti ekip. Nou pa pral gade tout koup mondyal la, n ap gade sèlman ekip ki jwe avèk Ayiti nan gwoup C a. Ok? E Mawòk fini katriyèm. Mawòk fini katriyèm nan mondyal ki te fèt an 2022 a, m kwè mondyal sa te fèt Qatar. Donk, si n ap gade Ayiti, nou te di Brezil se yon 10, Mawòk sanse se yon 8.5. Ah, ou panse se ti jwèt ki t ap jwe la, frè m nan? Ayiti, nou al nan mondyal, nou kontan. Men, nan gwoup ke nou rive a, se yon gwoup danje. Se yon gwoup danje. Ok? Ti mesye yo, yo reprezante. Yo reprezante e nou tout dwe fyè de yo. Ok, ok? E m vle kontinye, men ou konn sa m te pi pè nan match Brezil la? M pa t pè pou Ayiti te pèdi non, paske m te deja konnen ke gen anpil chans pou Ayiti pèdi. M te deja konnen ke se yon mirak si Ayiti fè yon match nil. Bon, li plis ke yon mirak si Ayiti te genyen menm. Pa ke mesye yo pa gen talan. N ap gade enfrastrikti, n ap gade ekosistèm foutbòl la. Se de pa de analiz sa ke mwen di sa m ap di a la. Donk, Mawòk, Brezil, Scotland, se pa 3 peyi jwèt ke Ayiti te rankontre avè yo. Donk, m pa vle nou twò kritike jwè yo. Bon, gen anpil kritik ki fèt sou desizyon ke antrenè a fè. M pa santi m nan kapasite pou m jije ni desizyon antrenè, ni desizyon jwè. M sèlman ka di w men kisa m tande. Bon, m kontinye. Mawòk ka pa gen istwa Brezil, ok, men yo antre nan 2026 lan la kòm yonn nan nasyon foutbòl ki pi strong, ki pi fò, andeyò de foutbòl tradisyonèl ewopeyen avèk South Americans. Sa vle di Amerik di Sid lan avèk Lewòp, yo konsidere yo de jeyan nan sa ki konsène foutbòl. Donk Mawòk antre kòm youn nan strongest football nations andeyò de 2 zòn sa yo ke m di w la, Lewòp avèk Lamerik di Sid. Kounye a la, nou pral gade Scotland, Ekòs. Ekòs, malgre nou wè jan Ekòs t ap jwe la, ok, malgre ke nou wè nou te gen anpil chans pou nou te bat Ekòs, men kisa mwen dekouvri sou Ekòs, oubyen Scotland. Scotland kalifye pou mondyal 9 fwa deja, enkli 2026 la la. Sa vle di, Ayiti al nan koup di mond dezyèm fwa nan 52 zan. Scotland ale nan koup di mond 9 fwa deja, enkli 2026 la. Men, Scotland poko janm avanse pi lwen ke group stage la. Donk, lefèt ke Ayiti elimine, lefèt ke Ayiti elimine avèk yon 1 a 0 ke Scotland bat yo, Scotland gen 3 pwen, menm si yo pèdi pwochen match yo, y ap gen 3 pwen, Ayiti ap gen 0 pwen. E menm si Ayiti gen 3 pwen, daprè sa m aprann, lefèt ke Scotland te bat nou, y ap pase anlè. Paske, m kwè, m pa konn tèminoloji yo non, men si w gen menm kantite pwen nan mondyal la avèk ekip, yon lòt ekip, lòt ekip lan te bat ou nan mondyal la, lòt ekip lan anlè ou menm ou anba paske l te bat ou nan mondyal la. Si m pa gen rezon, n a di m nan kòmantè a. Ok, donk, sa pral fè premye fwa ke Scotland pral kite group stage la. Men, y al nan mondyal deja, 9 fwa deja. Fò n respekte sa, 9 fwa deja. Yo di konsa ke Scotland se yon peyi ki trè fameux, famous, for repeatedly coming close but never falling short. But always falling short, excuse me. Sa vle di Scotland toujou rive tou pre pou l depase group stage lan, epi yon ekip bat li. Epi li pèdi. Fwa sa a, Scotland, ke gòl la byen fèt, ke gòl la mal fèt, ke penalite te choute, ke penalite pa t choute, ke se nenpòt jan w vle gade l lan, politik, paske anpil plenyen ki fèt, ke patipri, abit sesi, abit sela, men, m pa pale sa, m pa konnen papa. Scotland, se pou la premyè fwa. Pou la premyè fwa. Tande, konprann byen sa m ap di nou an, wi. Se premye fwa ke Scotland ap kite group stage la. Donk, èske gen patipri ki te fèt? Èske te gen penalite te sipoze bay Ayiti, yo pa bay Ayiti? Èske yo kite Scotland pase, yo pa kite Ayiti pase? M pa konnen. Men se pou la premyè fwa, m ap repete l ankò, ke Scotland ap resi kite gwoup C a pou Scotland kontinye wout li nan mondyal la. Sa vle di anpil bagay. Sa vle di anpil bagay. E si w gon bagay w ap panse kounye a la, w a tou di m sa w ap panse nan kòmantè a. Paske mwen, m gen bagay m ap panse ke m p ap di. Ok? Avan 2026 lan la, Scotland gen yon bon bout tan. Oh, Scotland gen yon bon bout tan l pa al nan mondyal. 50, bon mwen, Ayiti 52 zan, bon. Dènye fwa Scotland te nan mondyal, se te an 98. Donk, n a fè matematik la. Ok, donk, Scotland, malgre jan w wè m ap di w lan, Scotland, m te di w ke Brezil te 10, e Morocco te 8.5, so yo bay Scotland yon ranking 6.5 nan echèl la. Donk Scotland pa gen twofe Brezil yo, definitivman, yo pa genyen l. Scotland poko janm al nan semifinal tankou Morocco. Sa vle di Scotland pa rank wo, nan menm wotè avè mesye sa yo. M panse yo pral wonfle yo. M panse lòt ekip yo pral wonfle Scotland. Se byen domaj ke yo prale, y ap kontinye, nou p ap kontinye. Li di men, Scotland soti nan UEFA, UEFA. M te di nou sa l vle di deja. UEFA se Union of European Football Associations. An franse, m jwenn tradiksyon franse a, se Union des Associations Européennes de Football. So, m panse se UAEF. M pa konn si gon bagay konsa. Men yo, Scotland fè pati de gwoup sa yo. Ok? N ap kontinye. E konfederasyon sa, UEFA, yo di, yo fè konnen ke se the strongest football confederation overall. Sa vle di se konfederasyon foutbòl ki pi strong. Ok? E Scotland genyen plizyè deseni deksperyans kote ke Scottish player yo ap jwe against other European powers. Sa vle di Scotland toujou, Scotland gen anpil jwè, yo toujou ap jwe nan konfederasyon sa a, jan m di w la, ki pa piti. Kounye a la, nou pral gade Ayiti kounye a la. Nou pral gade Ayiti kounye a la. M te kite Ayiti a pou dènye. Ayiti pwodui de talan ki enkwayab. Ok? Men, challenge Ayiti pa t janm talan. Avan m ap pale avèk yon ti frè m, nou soti Hinche, nou tout fèt Hinche, nou grandi Hinche. Li t ap pale m de yon ti jèn, epòk lè l t ap grandi Hinche, ki te tèlman fò nan foutbòl. M pa menm kwè li rive nan yon ekip nasyonal. Ok? Konbyen ti match foutbòl ou konn ap gade bò lakay ou an Ayiti? Epi ou wè yon ti jèn, ou di, kèt mesye, misye gen talan, misye fò. Men pandan l fò a, èske li jwe nan yon lig ki depase stad kote l ap jwe a la? Si se lekòl, bon, menm si se Vision de Hinche, m kwè ekip foutbòl Hinche an rele Vision de Hinche. Konbyen jwè ki soti nan Vision de Hinche ki depase stad Vision de Hinche lan, ki rive nan yon stad nasyonal? Donk, challenge lan, se pa t janm talan. Nou gen anpil talan an Ayiti. Men ki kote nou ale a talan yo, kisa nou fè pou talan yo? M pa konnen. Men nan rechèch mwen, li fè konnen ke challenge Ayiti an tèm de enfrastrikti foutbòl, an tèm de ekosistèm foutbòl, li pa t janm talan. Li gen challenge enfrastrikti, li gen challenge facilities, sa vle di kote ke pou moun yo jwe, nou gen challenge nan resous, lajan, resous, nou gen challenge nan sa ki rele stable youth development. Lè yon ti jèn gen talan an Ayiti, n ap pale de foutbòl jodi a, m vle ret nan foutbòl la, men nan tout lòt bagay, ki kote yo ka al devlope talan yo? Ki kote yo ka devlope talan yo? W a reponn kesyon sa a nan kòmantè yo. Ayiti gen challenge professional academies. Èske nou gen akademi foutbòl oubyen nenpòt spò an Ayiti? W a reponn kesyon sa pou mwen nan kòmantè yo. Ayiti gen pwoblèm finans. Ayiti gen pwoblèm. M ap pale w Ayiti, sa vle di ke an tèm de ekoloji foutbòl mondyal, pa gen finansman, pa gen sipò finans nan sa ki konsène Ayiti avèk foutbòl. Ok? Yo di konsa ke gen kèk report ki bay, m kwè se, ki website sa rele? Caribbean Nationalweekly.com. M kwè CaribbeanNationalWeekly.com ki te fè konnen ke gen recent report ki mansyone ke gouvènman sipòte foutbòl. Yo sipòte foutbòl. M tande li range from hundreds of thousands to a few million dollars. Bon, nou menm na di m si nou konnen yon bagay de sa, yo di kwa ke gen des centaines de milliers de dollars jiska quelques millions ki envesti pou devlòpman foutbòl nasyonal avèk World Cup preparation, preparasyon pou Koup di Mond. Se sa yo fè konnen. M ap ba w sit la ankò, se Caribbean Nationalweekly.com ki te rapòte sa. Si gon bagay ou konnen de li, w a di m. Men, nenpòt kòb ki depanse pou foutbòl an Ayiti a, lè w ap konpare Brezil, Mawòk avèk Scotland ke Ayiti te fè fas a li nan mondyal la, an tèm de resous, an tèm de kote pou nou jwe, an tèm de sports medicine, an tèm de tout sa m sot di w la yo, ki kote w ap mete Ayiti? W a reponn mwen nan kòmantè sa yo. Ok? Mwen fè rechèch sa a, mwen fè ti videyo sa a pou m ka pale avè nou, pou m ka fè nou konprann ke Ayiti al nan mondyal se yon mirak. Nou tout konnen ke pa gen yon jwèt ki jwe an Ayiti. Nèg yo al nan mondyal. Oh my God! Kijan yo fè fè bagay sa? Nou konnen tou ke anpil nan jwè k ap jwe pou nou yo, yo pa evolye an Ayiti. Ok, n ap di yo gen talan, men se pa nou menm ki, yo gen talan, petèt Bondye ba yo yon talan. Men kijan yo devlope talan an? Talan ki devlope a, se pa Ayiti ki devlope l. Paske nan 12 milyon moun ki an Ayiti yo, tout ti jèn sa yo ki gen talan yo, tout ti jèn sa yo yon jou ki te ka reve yon jou, y ap milyonè, y ap milyadè tankou Messi, tankou Neymar, tankou tout lòt moun yo, tankou Ronaldo. M pa kwè yo ka gen rèv sa a, paske pa gen yon enfrastrikti, pa gen yon, se kòman m te di ekoloji oubyen, bon, m bliye sa m t ap di, se pawòl m te pale a, m bliye mo a. Tankou pa gen yon ecosystem, that's it. Pa gen yon ekosistèm spòtif oubyen foutbòl an Ayiti, kote ke yon timoun avan l gen 18 an, si l gen talan, li ka fè siksè nan foutbòl. M pral di nou bagay ke nou konnen deja. E kòm mwen t ap pale de konbyen fwa moun al nan Koup di Mond, m oblije mete l nan videyo a, e pou moun ki pa t konnen, paske gen de fwa fò n pa asime ke tout moun konn tout bagay. Dènye fwa Ayiti te al nan mondyal, se te an 74. Ayiti retounen aprè 52 zan an 2026. Donk, lè w ap konpare Brezil, w ap konpare Mawòk, Morocco, w ap konpare Scotland oubyen Ekòs, Ayiti, de lwen, genyen mwens World Cup eksperyans, yo gen mwens eksperyans mondyal ke 3 lòt ekip yo ke yo te rankontre avè yo a. Wi, Brezil chanpyon 5 fwa, wi, Mawòk rive nan demi final on fwa, wi, moun sa yo envesti anpil lajan nan foutbòl, wi, Scotland oubyen Ekòs poko janm depase faz gwoup lan, men yo ale nan mondyal bokou plis fwa, yo gen plis eksperyans ke yon ekip tankou ekip ayisyèn nan. Donk, si n ta fè yon dènye gade, yon dènye konparezon, si n ta fè yon dènye konparezon nan ekosistèm foutbòl la, nan gwoup C a sèlman wi nou kanpe la, ok, w ap imajine yon jèn ki gen 12 an. Yon jèn ki gen 12 an. Oubyen, ann gade, ok, n ap gade 4 jèn, eskize m. N ap gade 4 jèn ki gen 12 an. Gen youn ki grandi Brezil, gen youn ki grandi Mawòk, gen youn ki grandi Scotland, gen youn ki grandi Ayiti. Ann di toule 4 gen menm talan an. Ann di toule 4 gen menm talan, yon timoun 12 an. Chak grandi yon kote. Yonn Mawòk, yonn Brezil, yonn Scotland, yonn Ayiti. Epi yo gen menm talan an, Bondye ba yo, Bondye ba yo menm talan an. Lè w rive nan laj 18 an, kisa w ap genyen? Kisa w ap genyen? Ban m di w kisa w ap genyen. An tèm de foutbòl ekosistèm, ti jèn Brezil lan, l ap yon jwè elit. Ti jwè ki Morocco a, l ap fò, l ap trè fò, l ap trè fò. Ti jèn ki Scotland nan, l ap fò. Sa Mawòk lan ka pi fò pase l, sa Brezil lan menm se yon elit, se yon Messi, oubyen yon potansyèl Messi. Men wè sa k Ayiti a, lefèt ke resous li limite, talan li genyen an, talan Bondye ba li an, li menm tou ap trè limite. Donk mwen te fè videyo sa a pou m ka fè w konprann ke diferans jwè yo, diferans fason yo jwe, diferans pèfòmans ke yo bay lè yo rive nan yon sèn mondyal tankou koup di mond lan, e pa talan sèlman l ye. E pa talan sèlman l ye. Diferans lan, se ki kantite antrènman ke yo jwenn, ki kantite facilities ki disponib pou yo, kote pou yo jwe, kote pou yo antrene, ki kantite konpetisyon ke yo jwenn pandan ke y ap grandi, pandan ke y ap antrene, paske foutbòl w ap antrene tout lajounen, w ap jwe avèk lòt ekip ki gen menm nivo talan avè w oubyen mwens, men nasyonal, si w gade mondyal la kounye a la, se pa jwèt. Scouting, scouting se ki moun ki wè talan yo, ok? Timoun nan ap grandi bon ben kwochi, li gen talan. Ki moun ki wè l ki pou ta fè l rive pou l al jwe nan yon ekip Pòtoprens, kote ke li ka fè plis antrènman? Ki chans li genyen yon jou pou l al jwe Stad Sylvio Cator? Wouch, m ap di Stad Sylvio Cator, Letènèl. Yon jou, yon jou, yon jou. M ta renmen pou stad sa a avèk plis lòt stad ouvè. Sa se yon lòt diskisyon nou pa pral ladan l. Ki chans li gen pou l jwenn bon jan nitrisyon pou l ka egzèse talan li? Èske l ap jwenn sipò medikal? Li sot tonbe, l ap jwe sou yon vye teren ki gen tè pòdyab, li frape, li fè yon antòch. Èske gen swen medikal pou li? Ki envestisman ki disponib pou ti jèn sa a ki sot Monben Kwochi an pou l devlope talan l? M p ap reponn. N a reponn nan kòmantè yo. N a reponn nan kòmantè yo. Donk, mwen fè videyo sa a pou m te ka fè nou konnen ke lè w wè Ayiti t ap afwonte Brezil nan Mondyal 2026 la, ou wè Ayiti t ap afwonte Mawòk, Ayiti t ap afwonte Ekòs, se pa sèlman on jwè ki sou teren yo ke Ayiti t ap afwonte. Ayiti t ap afwonte pafwa dè deseni denvestisman. Oke? Ayiti t ap afwonte yon seri de akademi modèn. Ayiti t ap afwonte yon seri de lig pwofesyonèl. Ayiti t ap afwonte dè santèn de milyon de dola ki konsakre sèlman o developman di foutbòl. E pa on jwè ki sou teren yo Ayiti t ap afwonte. Èske nou konprann? Se pa on jwè sou teren yo ke Ayiti t ap afwonte sèlman. Si nou pa t konprann, mwen swete ke videyo sa te fè nou konprann. Oke? E se poutèt sa ke mwen te vle fè nou konprann nan plizyè videyo ke m fè deja. M gon videyo mwen fè ki rele Mondyal 2026, misyon Ayiti, misyon enposib. Si w poko gade l, al chèche l nan chanèl sa w ap jwenn li. Mondyal 2026, Ayiti, misyon enposib. M esplike an detay poukisa gen de bagay ke Ayisyen fè nou enposib. Fò w gade videyo sa pou w ka konprann. Ok? Mwen te vle fè nou konprann ke rive nan koup di mond, Apre 52 zan, sa a pou kò l, se yon major accomplishment. Ok? Tout Ayisyen sipoze fyè paske Ayiti, m kwè se sèl peyi nan Karayib la ki al nan mondyal 2 fwa. Sa se yon fyète. Ou wè drapo nou ap flote nan mondyal la, tout moun ap pale de Ayiti. Nou sipoze fyè de sa. Wi, trè byento, Grenadye yo gen pou yo kite mondyal la, pou yo tounen lakay yo. Men nou te la. Nou te parèt tèt nou. Kilè n ap tounen ankò? M pa konnen. M wè nou gen talan pou nou retounen. Nou gen talan pou nou retounen. Èske se nan 4 an? Èske se nan 10 an? Èske se nan 20 an? Mwen pa konnen. Men, pandan m vivan an, m ta byen renmen wè Ayiti nan mondyal yon de twa fwa ankò. Pou yo ka fè plis eksperyans, m ta swete ke yo gen aksè avèk plis sa m sot di yo la a. M ta swete ke gen yon envestisman ki fèt. Paske Ayiti antanke yon peyi jwenn yon bagay nan patisipasyon Koup di Mond. Paske lè tout peyi ap pale de ou, tout peyi ap pale de istwa ou, sa ka atire touris. Men èske moun k ap manage peyi a, èske se bagay ki enterese yo? Sa se yon lòt dosye ke m ap antre ladan l. M panse m di ase, m panse m di twòp nan videyo sa a. M swete ke w te pran tan w, ou te pran san w pou w te ka eseye konprann ki wout m te vle fè avè w nan videyo sa la, pou w ka rann ou kont ke malgre ke nou pa ale lwen nan mondyal la, nou rive trè lwen o pwen de vi ekosistèm foutbòl mondyal la. Anvan m ale, m ap mande w pou w abone avèk chanèl sa a, m ap mande w pou w ka pataje videyo sa a, m ap mande w pou w ka fè yon kòmantè, paske mwen di anpil bagay, nenpòt bagay ki te pale avè w nan videyo sa a, fè yon kòmantè fè m konnen. Ok, lè fini, pataje videyo a. Ok, mwen renmen nou tout k ap gade videyo sa a, mwen renmen w. Grenadye yo, mèsi anpil, mèsi anpil, nou fè m fyè, nou fè tout Ayisyen fyè. E mwen swete nou pou nou ka retounen nan mondyal la, pou nou fè pi bèl bagay toujou. Ok, fwa sa a, lè Grenadye, nou pa kite gwoup C a. Nou pa kite gwoup konpetisyon an. Petèt, yon lòt okazyon, n a rive fè plis. Men, frè m yo, nou fè anpil bagay. Felisitasyon. M ale. N a pale nan yon lòt videyo. Tchaw.